Mesye, kouman nou ye la? Tout moun anfòm? Poze? Bon, kòm mwen menm m pa nan chat, se nan grenn chat m ye. So voice sa m ap lage l la, epi si gen reprezantan a moun m pral pale yo ki nan chat sa, n a fè voice sa rive nan zòrèy yo pou yo ka tande byen. Tande? Antouka, sa m vle di an mesye, nou menm mizisyen, nou fè yon chat. E sa k fè m pa nan chat? N ap ranse la chak jou, tout moun ap amize yo a youn lòt. Pandansetan nou youn pa renmen youn lòt la, nou konn sa. Pa gen pwoblèm, men nou fè ipokrizi an, pa gen pwoblèm. Men m wè nou kenbe ti respè kanmenm antre nou, ke m apresye sa. Sa m pral di an, gen nèg, nèg enposib, Medjy, avèk yon patnè k rele Ralph nan New York, k ap tcheke mizisyen nan djaz mwen, k ap tcheke batè m, k ap rele batè m 78 fwa. Batè a voye nèg yo al mouri, nèg yo ap rele, ap bay pawòl. Ou wè la a mesye? La a kounye an, nèg yo kite ti jwèt atè, nèg yo al nan gwo jwèt. M pa gen pwoblèm non, e pa pwoblèm pou yo ta pran batè m non. Sa e mank de respè, frekansite. Antanke jèn, n ap evolye ansanm, epi anba anba nèg toujou bezwen ap kraze bouda youn lòt. Bon, Lovens t ap evolye nan Kanada depi tan sa a, pa gen nèg ki te janm al dèyè misye. Misye annik vin nan T-Vice, mwen menm Reynaldo Martino, m travay misye, m fè misye fè sa l ye jodi a, l gen talan se vre. Misye ap fè wout li avèk travay mwen, kounye a nèg yo, kounye a toudenkou, ta renmen se Lovens ki pou al jwe nan djaz yo. Monchè, nèg yo pa t ap janm jwe mizik ankò non. Nou konnen mesye, djaz sa a se yon djaz goumen li ye, se yon djaz grenn nan bouda. Ok? Nou p ap preche vyolans, men wè respè a e li k tout. Ok? Antouka mesye, whatever, m konnen gen Vlad la k nan enposib, Marvens ki nan enposib, fè mesaj sa a rive nan zòrèy nèg yo pou mwen. Di nèg yo sispann rele batè m oubyen men menm m ap rele yo pèsonèlman e m ap fè sa m gen pou m fè a. Ok? Dayè mizisyen djaz pa enterese m. Nou wè la a mesye, gen mizisyen k kite, m al pran yon basis ki pa janm nan djaz, m al pran yon batè ki pa janm nan djaz. Se pa ni batè, ni basis, whatever nan djaz ki la nan chat sa a m pa ta ka pran. M te ka pran tout yon pakèt nèg, nèg kontakte m deja. M fè respè m, ok, ke nèg yo fè respè yo. Nèg yo antre nan yon biznis la, y ap fè ti siksè yo, yo pa konprann anyen nan biznis lan, ke yo met dlo nan diven yo. Paske bagay la ka vire mal pou yo, ok. Ann kenbe l dousman, ann al dousman avèk respè. One love.